N ap mande viv la revolisyon. Nou pa gen anyen polisye yo. Polisye yo se frè nou, se zanmi nou, se lakay nou. N ap goumen pou ou tou polisye. N ap goumen pou ou tou. Ou nan pwoblèm avè nou. N ap goumen pou polisye yo tou. N ap goumen pou polisye yo tou. Viv la revolisyon. Poukisa se avèk polisye w ap pale la? Se polisye yo ki enpeche pèp la pran lari. Se polisye yo k ap touye nou. Se polisye yo k ap ban nou baton. Ò! N ap goumen pou lè polisye. Polisye yo pa byen. Yo nan, e nan geto yo ye tou. Y ap soufri menm jan kon nou tou. Polisye yo ap soufri menm jan kon nou tou. N ap goumen pou yo tou. Oke? Se pou yo n ap goumen. Oke? N ap goumen pou polisye yo tou. Kòman ou konprann arestasyon bab la? Polisye yo se frè nou. Se zanmi nou. N ap goumen pou polisye yo tou. Kòman ou konprann arestasyon bab la? Se yon arestasyon piman politik. E n ap mande Lafontan. Komisè gouvènman an, fè atansyon pou yo pa itilize w. 1, Lafontan se nan pèp la w soti. Se moun pèp la w ye. Ò, w ap gade minis lan, minis lan pral ale. E premye minis lan pral ale. Ò, w ap rete nan pèp la. E Lafontan fè trè trè atansyon. Nèg yo ap itilize w politikman. Fè atansyon, Lafontan, ou pa dwe anfas pèp la. Se pou pèp la pou travay Lafontan. Oke. Kounye a w vin patisipe nan manifestasyon la? Ò, e nan pèp la m ye. Mwen vini men depi maten, se yon militan politik, mwen se yon avoka, se yon pèp la m ye. Ki prensipal revandikasyon pa w menm? Se. Sa w vin mande? N ap mande liberasyon e viv la revolisyon. N ap mande liberasyon anba, viv la revolisyon, viv la revolisyon. Nan manifestasyon jodi a, li se, prezans nou se kont leta anti pèp. Jounen jodi a, n ap gade nou menm k ap manifeste, k ap revandike dwa nou. Nou wè Ariel Henry, Marjory Michel, André Michel mete 2 moun pou touye nou, pou arete nou. Ebyen se youn nan rezon n ap lanse mesaj sa klè bay ni André Michel, Marjory Michel avèk Ariel, nou mouri moralman. Si n pa gen dwa a lasante, nou mouri. Si n pa gen dwa a dlo potab, nou mouri. Si n pa gen dwa a ledikasyon, nou mouri. Si n pa gen dwa a sekirite, nou mouri. Ebyen se youn nan rezon André Michel, Marjory Michel, ou touye nou moralman deja. Ebyen se youn nan rezon nou menm militan pitit Desalin, nou menm ki gen san Desalin nan k ap koule nan venn nou, nou di ase avèk leta anti pèp la. Jounen jodi a, Ariel, ou se yon enkilpe. Ariel, ou kontribiye nan lanmò Jovenel. Ariel, si w ap mete moun nan prizon, si w di w ap fè peyi, jounen jodi a ou menm ou te dwe penitansye nasyonal. Ebyen se youn nan rezon nou mande liberasyon konfrè nou ki se Bab, jounen jodi a ki penitansye, nou pa konn ki motif, nou pa konn ki sa l fè, li pa t patisipe nan kòb Petro Caribe a, li pa t patisipe nan masak ki te fèt Lasalin nan, li pa t patisipe nan lòt bagay yo, men jounen jodi a, paske l ap batay, paske li vle revandike dwa l, se sèl zam konstitisyon an ban nou, nou wè jounen jodi a, yo arete Bab. Ebyen se youn nan rezon, nou di avèk André Michel, Marjory Michel, nou p ap pran nan entimidasyon, batay la prale jiskobou. Mèsi. Nou delivre yon mesaj la. Nou di Ariel Henry, nou pa rekonèt li nan peyi a. Jodi a, Ariel Henry planifye arestasyon Bab, nou konnen ki se pitit Desalin. Ebyen jodi a, nou di Marjory Michel, André Michel, lè André Michel te nan lari a, li te di koupe wout, li te di boule, li te di kraze, li te di Ariel, li te di Jovenel son ti vagabon li te ye. Ebyen jodi a, yon vagabon tankou Ariel Henry ki enplike nan touye Jovenel, yon tweet anbasad ameriken ki mete l, ebyen jodi a, se pèsekisyon politik k ap fèt sou lidè de baz yo. E n ap mande dyaspora ki nan onzyèm depatman, nou mande tout òganizasyon de baz yo, tout òganizasyon k ap defann dwa moun yo, nou di batay pèp ayisyen an p ap kanpe. E nou genyen enfòmasyon, gen yon pakèt moun ki pral negosye avèk Ariel Henry anba tab. Nou menm akò pa nou an, se nan lari a l ye. Nou menm onivo sektè demokratik e popilè a, depi akò 11 septanm 2021 an kraze, pa gen akò nan peyi ankò. Se akò 11 septanm nan ki te bay Ariel Henry lejitimite. Nan akò 11 septanm nan, te gen pwosè lajan Petro Caribe, masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo. Ebyen gen yon minis enkilpe k ale nan Nasyonzini, li di tout bagay nan peyi a sou kontwòl. nou wè se lwil k ap met sou dife a. Lasalin sou kontwòl, Bèlè sou kontwòl, Danbaya sou kontwòl, Matisan sou kontwòl, Kanaran sou kontwòl, baz Vitelòm ap dirije a sou kontwòl. Ebyen nan sans sa, nou mande 4 kwen peyi a mobilize, demen maten se rat bare, randevou a kase, Channmas, plas Konstitisyon, Kafou Ayopò, anba vyadik la, pou nou retounen fè menm pakou a, pa gen anyen k ap chanje. Se yon mobilizasyon ki sou tout fòm jiska 17 oktòb e nou di demisyon Madam Lalin, demisyon Kò Gwoup, ebyen m ap di pèp ayisyen an, sektè demokratik e popilè a, bò kote popilasyon an, nou mande liberasyon Bab dan limedya, rapid rapid, e nou di batay la p ap kanpe, nou pa rekonèt Ariel Henry. Tout bon bagay ki gen Ariel Henry ladan l, nou menm nan sektè demokratik e popilè a, nou menm nou pa rekonèt li. Ariel Henry espire e nou di pèp ayisyen an, leve kanpe, mobilize, demen maten, randevou kase, 9 è edmi Channmas. Bwa kale! Bwa kale!